Nou bay Bondye tout glwa e tout adorasyon, li menm sèl ki merite. Kòm mwen deja salye tout staff yo, mwen ankò fè tout sa ki deja fèt yo fèt deja. Kounye a se yon moman pou kapab tande pawòl ke Senyè a li genyen pou nan okazyon espesyal sa. Pastè Harry te ban mwen le Psaume 117 e m ap li yon lòt vèsè nan 2 Samuel chapitre 9 à partir de vèsè premye e m ap mande w ouvri Bib avèk nou nan Psaume 117 e ki psaume ki pli kout la e psaume ki pli kout nan Bib la. E ladann maten an se la ke mesaj la ap sòti e n ap kontinye l nan 2 Samuel chapitre 9 a pati de vèsè premye sèlman m ap li pou ou menm. Gloire à Dieu. Mwen si e sèten nou tout nou renmen Bondye. Nou te mèt chita, nou kapab chita. Mèsi, chita, nou pral li la parole de Dieu epi n ap ankò di sa Senyè a mete sou kè nou pou nou pataje avèk ou maten an. Nan 2 Samuel e nan Sòm 117, m ap li pou ou konsa. Li di, Louez l'Éternel, vous toutes les nations. Célébrez-le, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande, et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel, louez. Gloire à Dieu. Nan 2 Samuel, chapitre 9, m ap li sèlman vèsè premye a, e pasaj sa a ou abitye avèk li, w ap kontinye li l pandan ke w gen chans. Men nou vle li sèlman yon sèl vèsè pou nou kapab ale. Nan 2 Samyèl 9, vèsè premye, li di konsa, David di, Reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saül pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? Pawòl Senyè. C'est poussé par l'Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Ke Senyè a beni nou an abondans nan an ce moment de Pentecôte, environ 2000 ans de cela, ke Jezikri te vizite latè e l te pwomèt a legliz la, le Sentespri va akonpanye yo. Li te di, vous, e non sèlman na va dè temwen a Jérusalem, dans la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Levanjil va dwe preche toupatou dans le monde avan ke Jezi va retounen. Men byeneme, le ministè Sentespri a, li la pou l akonpanye nou pandan vrèman gran peryòd sa a. Sa fè anviwon 2000 an, se Sentespri a ki ankò an kontwòl e k ap kontwole e k ap akonpanye mwen menm avèk ou. Li pa janm absan nan misyon ke l genyen an. Paske si sèlman yon jou Sentespri a te absan nan misyon l, Satan Ledyab t ap ba nou anpil gwo lamen. Satan Ledyab t ap divize nou deja. E pandemi sa a, li t ap fini avè nou. Men gras soit rendue à Dieu, nous avons le Saint-Esprit comme guide k ap akonpanye nou jiskaprezan, mwen menm avèk ou nou pli ke venkè. E se sa ke legliz la, nou ta di vrèman nou menm, nou pa vrèman nenpòt ki. Nou pa pitimi sangadò. Nou gen mèt, nou gen papa, nou gen bòs. E nou gon bòs ki responsab. Nou gon Dye ki responsab. Pandan vrèman sè 14 mwa, li pran swen fanmi sanktyè le Senyè. Pandan vrèman 14 mwa, anpil moun mouri, anpil pastè ale, anpil fidèl ale. Men jiskaprezan, nou ka di Ebenezè. Jiskisi, Letènèl ap kontinye pran swen fanmi an. E pou sa, mes bien-aimés, mwen avèk ou nou bezwen montre Senyè nou an gratitid nou. E sijè mesaj mwen maten an, se nan lè m di a, Soyez, soyez reconnaissants. Amen. An depi moman yon bagay. An 2023, gen siklòn ak tanpèt k ap pase nan mond lan. Men byeneme, legliz la vrèman, malgre tou, nou pi safe toujou. Anpil lòt moun enkyete. Anpil lòt moun enkyetid lavi a anvayi yo. Mwen menm avèk ou, nou ka mache. Nou ka vrèman monte avyon. Nou ka vrèman pran tren yo. Nou ka vrèman ale de la, de kote, vrèman tout kote ke Bondye voye nou. Paske gon pawòl ki di, Allez là on a besoin de vous et surtout là on a grandement besoin de toi. Paske tout kote ki genyen, tout kote vrèman moun pa ka ale, mwen menm avèk ou Bondye, Kris ba nou manda pou nou ale patou lemond e pou nou anonse bòn nouvèl la. Mes chers collègues, Di mèsi a Dye, ce n'est pas seulement un devoir, men se yon obligasyon ke mwen menm avèk ou nou genyen. Yon devwa, ou ka fè l, ou ka pa fè l. Men yon obligasyon se yon òd, se yon bagay ki endispansab. Nan lavi, y a vraiment quelque chose ki endispansab. Yo di vrèman lo, lè, tout bagay sa yo, yo endispansab. Ebyen mwen avèk ou, maten an, akote de tout sa ke Bondye fè, akote vrèman de sa ke li ye nan lavi nou, maten an vrèman fanmi Sanktyè dè Sen an kapab kanpe pou yo di a la manyè de salmis la, dans le psaume 116, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers nous-mêmes? N ap leve koup delivrans nou an prezans tout ènmi yo e n ap akonpli ve nou yo. Men byeneme, salmis la, lè l di n ap leve koup nou, nou konnen vrèman pou w leve koup nan yon tounwa oubyen nan yon chanpyona, fòk ou bat tout moun. Fòk ou vrèman fin bat tout moun nèt. E aprè sa, yo di se ou ki ganye, le grand vainqueur, epi yo ba w koup ou, ou leve l devan ènmi an. Devan advèsè w yo. Devan sa k kanpe kont ou yo. Lè sa m di w, gen anpil moun ki fè, gen anpil plan ki te fèt pou mwen avèk ou, nou pa t la. Men gade, w ap di, gade m la toujou, jiskaprezan m la. Ènmi an te panse l te ka fini avè nou. Li te panse l te kapab mete nou vrèman, li te kapab mete nou de kote. Men sa ki enpòtan, Bondye k ap veye Izrayèl la, li pa janm dòmi. Bondye k ap veye Izrayèl la, li pa pran konje nan djòb li. E se sa k fè mwen avèk ou, nou pa ka rete san nou pa chante. Nou pa ka rete san nou pa ka pou nou pa louwe lè nou sonje kote nou sòti. Lè nou sonje ki moun nou ye, lè nou sonje ke se pasaje ke nou ye sou tè sa a, enben mwen avèk ou, nou kontinye pa bay Bondye glwa nou an. Dans le psaume 150, le verset 6, le psalmiste disait que tout ce qui respire loue l'Éternel, louez l'Éternel. Si m ap respire, fò m bay Bondye glwa. Si m vivan toujou, fò m bay Bondye glwa. Si vrèman m genyen vrèman lè e le mouvman, se pou m ka bay Bondye glwa. Paske gen maten an gen moun kounye a se anndan, se an kòman se planifye y ap planifye antèman yo. E tandiske mwen menm mwen anvi. Gen moun kounye a se an koma yo ye, mwen menm mwen gen lavi toujou. E pou tout bagay sa yo, m ka di kòman rendrai-je à l'Éternel? Pou tout ses bienfaits anvè mwen menm, anvè ou menm, anvè fanmi sanktyè dè sen an. Men byeneme, isi, vrèman, dans le psaume 117, le psalmiste vrèman li fè sa k rele yon envitasyon. Li envite toutes les nations à célébrer, à adorer Bondye. E li di yo poukisa? Pou fidelite Bondye. Pou bonte Bondye. Li envite tout inivè antye vin kontinye pwostène devan Bondye. Pa gen moun ki merite adorasyon ankò. Pa gen lòt moun ki merite glwa. Se sèlman Senyè nou an, se li menm ki merite glwa. E se sa k fè mwen avèk ou. Otè a di vrèman kè nou pa sote, menm lè vrèman mond lan boulvèse, menm lè vrèman mond lan gen anpil twoub ladan l, Mwen menm avèk ou nou oblije kanpe paske Senyè nou an li ankò nan kan nou an. Menm gòl amèn nou pa ka pran. Trè enpòtan pou mwen avèk ou nou konnen sa. Nou gon moun k ap veye sou nou. Menm si nou pa wè anyen. Menm lè n ap mache nan vale a. Menm si vrèman wout la tenebre devan nou. Men byeneme, mwen menm avèk ou nou pa pou kont nou. Otè a chante, non, mwen pa pou kont mwen. Mwen p ap janm pou kont mwen. E se sa k fè Sanktyè dè Sen kontinye ap fonksyone toujou. Men byeneme, liv Sòm nan, li divize vrèman an senk gran pati, oubyen repati an senk gran pati, an senk gran divizyon. Dabò, le Sòm 100, de Sòm 107 a Sòm 150 fè pati vrèman de senkyèm pati a. Li tire vrèman de Sòm sa a, ki se Sòm 117. Nou di vrèman anpil kòmantatè, anpil vrèman kòmantatè vrèman fè konprann, yo mande èske se pa yon erè ki fèt pou Sòm 117 la. Yo di èske se pa yon ti rès pawòl ke salmis la te kite anndan Sòm 116 la, epi yo vrèman plis yo kriye, epi yo fè yon fason yo mete l. Men lè nou gade Sòm nan, se yon eksplozyon, se yon bonm. Paske sa ki ekri ladan l yo, li pale de fidelite, li pale de bonte Bondye. Men byeneme, bon fidelite Bondye ak bonte Bondye, sa yo pa gen moun ki kapab bat yo. Car la parole de Dieu, li di nou nan Lamantasyon 3, le vèsè 22, 23, li di vrèman, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas arrêtées. Li renouvle. Li renouvle bonte l. Li renouvle bonte l lè sezon yo pa bon. Li renouvle bonte l lè sikonstans yo parèt nwa. Mwen menm avèk ou, nou toujou kanpe paske Bondye nou an, li ankò vivan nan lavi nou. E fidelite Bondye, mè byeneme, li pa chanje. Il n'y a pas de variation nan Bondye sa a. Otè a chante pou l di li chanje livè an ete, lotòn an en nouvo prentan. Gen kèk sezon mwen menm avèk ou, ki bagay nou reyalize nan sezon pandemi sa a? Men byeneme, gen moun se nan sezon pandemi an yo gen kay wi. Gen moun se nan sezon ki pi difisil la Bondye pase avè yo. Gen moun ki te gen yon machin de modèl, yon rèv yo te genyen, anndan pandemi an, bagay yo chanje pou yo. Se sa k fè m di lakay Bondye pa gen sezon. Sa vle di sa w pa ka reyalize nan bon sezon, ebyen nan move sezon an ou reyalize. E se sa, sanktyè dè sen, m wè bèl bagay, m ap gade bèl bagay. Se ke Bondye vrèman fidèl. Bondye li fidèl. Li pa gen òd de varyasyon lakay li. E chanje sikonstans yo. Sa vle di ke mwen avèk ou se sa fòk nou selebre pou sa. Bondye gon sèl bagay lap tann nan men nou. Ba li adorasyon ak louwanj. Men byeneme, il y a vraiment deux niveaux d'adoration. Il y a vraiment, c'est ce qu'on appelle l'adoration personnelle et l'adoration communautaire. L'adoration personnelle, se lè m lakay mwen. Se pa sèlman lè nou legliz la pou nou bay Bondye adorasyon. Lè m lakay la, m ap jwe, m ap adore, m ap bay Bondye adorasyon. E lè m rankontre avèk fanmi Sanktyè dè Sen an, nou mete vwa nou ansanm, nou fòme yon kominote pou nou bay Bondye adorasyon e louwanj. E se sa Bondye ap tann nan men nou. E, mes bien-aimés, nous sommes condamnés pour donner gloire à Dieu. Paske se sa li ap tann nan men nou. Ou adore Bondye pou sa Bondye ye nan lavi w. Ou adore Bondye pou sa Bondye ye nan lavi w. Men ou louwe Bondye pou sa Bondye fè. Atravè vrèman mèvèy Bondye yo, gen bagay, gen montay Bondye deplase nan vi w, gen defi Bondye leve nan vi w, mwen menm avèk ou, fòk nou kondane pou nou bay Bondye yon louwanj. E kèk fwa se yon louwanj tèt chaje. Bondye ap tann sa depi. Paske l ap tann sa, mes bien-aimés. Yo di vrèman sòm yo, mes bien-aimés, se mo sa a, sòm, li vrèman derive de mo, di mo grèk sa a, ki se salmos, ki siyifi powèm chante avèk akonpayman de mizik. Enben, tèm sòm nan se louwanj. E se louwanj. Li ekri sòm yo ekri anviwon dizyèm syèk avan Jezikri e pa diferan otè, ka David li menm pou kont li, li ekri 73 ladan yo. Le mot louwanj, li vrèman vini vrèman de mo sa a, di vient de l'hébreu hahal, ki repete anviwon 99 fwa dan Lansyen Testaman, ki sinifi louwe e selebre. Isi, anndan Sòm 117 la, salmis la pale louwe e selebre. Depi nou wè selebre, men byeneme, gon fèt. Depi nou wè selebrasyon, depi nou wè se mo selebre, genyen vrèman fèt, genyen vrèman yon bagay ki pral pase. Ebyen se sa, sa vle di ke sanktyè dè sen an fèt. Sanktyè dè sen an fèt pandan tout peryòd sa. Pòt sa ki reouvri ankò, ou pa konn konbyen nanm ki te swaf nan zòn nan. Ou pa konn konbyen nanm ki te swaf nan kominote a, ebyen mèt se tou, le Seyè pral prepare yon bagay espesyal pou yo menm. On sèl bagay m ap ankouraje legliz la, menm jan mwen menm tou m bezwen fè sa, kontinye fè evanjelizasyon. Pase vrèman tout kote nou pase, kite flyers nou, kite vrèman dè kat pou ke yo kapab konnen legliz la ouvè nan zòn nan. E se sa nou gen pou nou fè. Mè byeneme, isi vrèman le salmis, dans le psaume 34, Pastè ou di sot fè mansyon de li talè a. Li di vrèman, Je bénirai l'Éternel en tout temps. Louwanj Bondye p ap janm sòti nan bouch li. Sa vle di ke se obligasyon sa ki mwen avèk nou. E salmis David, mwen si e sèten, aprè l ekri sòm sa a, ou pa konn kisa l t ap travèse avan. Ou pa konn nan kisa ke Bondye deplase l, ou pa konn kisa Bondye retire l ladan. Epi misye pase nanm li, pase, li pase òd sa a. Li di, Manman, mwen menm, m ap beni Letènèl. Toutotan m gen souf de vi, toutotan m an vi, m ap bay Bondye adorasyon ke li menm sèl merite, epi louwanj Bondye p ap janm soti nan bouch mwen. Isi, manman se yon moun ki montre rekonesans li. Paske quand il s'agit de psalmiste David, E otè sa a, se li ki otè Sòm 117 la tou. Lèse m di w, David montre gratitid li anvè Lesenyè, non sèlman kote Bondye sòti avè l, paske anpil fwa mwen avèk ou, nou konn bliye adrès nou. Nou konn bliye kote nou sòti. E kèk fwa, lè nou bliye kote nou sòti, lè nou wè lòt moun, nou moute sou yo nenpòt jan. Sa ki enpòtan, li enpòtan pou nou pa, pou nou vrèman pa, pou nou pa vrèman, e, vrèman parèt twò adiyès, pou nou pa parèt twò frekan. Sonje kote Bondye sòti avè nou. Sonje kote Bondye sòti avè nou. Ay, jodi a, si w marye, lòt la pa marye, pa meprize. Alò, nou tout, nou te, nou tout, nou te, nou te, nou tout, nou te seliba. Men yon jou, bagay la chanje, sa vle di pran, pran pasyans. Pran pasyans avèk frè entèl. Pran pasyans avèk frè Jòb pou mwen, pran pasyans avèk sè Janèt pou mwen, paske Senyè a, li gen tou pa l. Ebyen, chak moun nan mitan nan match la. Gon mitan pou nou jwe nan match la. E m ap ankouraje nou pou nou kenbe fèm. Men byeneme, youn nan moun ki pral vrèman louwe Bondye, paske m te vrèman pale talè a de adorasyon, ou bay Bondye adorasyon pou sa Bondye ye. Ou bay Bondye louwanj pou sa Bondye fè. Lòske manman Leya, nan rekonesans Leya, li pral vrèman gade kisa Bondye fè nan lavi l. Nan Jenèz chapit 29, apati de vèsè 34, 35, w ap wè sa. Leya vrèman, Jakòb marye avèk Rachèl. Yo di vrèman Jakòb renmen Rachèl anpil, mè byeneme. Men Leya, li renmen, li marye avè l, men misye vrèman pa renmen Leya twòp. Yo di Bondye rann Leya e Rachèl steril. Epi, depi misye gade Rachèl, Leya sèlman, Leya ansent. Depi li gade l. Bondye vrèman leve! Oh, oh! Leya vrèman fè yon premye pitit. Li fè yon dezyèm pitit. Li fè yon twazyèm pitit. Li fè yon katriyèm pitit. Li fè yon senkyèm. Yo di nan sizyèm nan, li di sèt fwa. Paske Bondye fè quelque chose de merveilleux. E non sèlman Bondye fè kè l kontan, men l di an menm tan tou, cette fois-ci mari a pou mwen nèt. Ki vè kè rè. Lè w tande yon gason pa renmen w, frè m, ou te mèt mete lò a dyaman, anyen p ap chanje. Malgre tout, misye vrèman se Rachel. Menm nan dòmi, l ale chèche l. Men Leya pa t gen privilèj la. Men malgre tout, mè byeneme, akòz Leya ap pwodui, kèlkefwa Leya oblije viv kèk ti privilèj kanmenm. Pafwa menm se Rachel ki fè kèk ti konminezon, li di jodi a m ba ou dwa dòmi pou l dòmi avè l. Lè kè lè fanm ayisyèn t ap, fanm ayisyèn pa negosye bagay la avèk pèsonn. E mwen avèk nou tou, se pou nou konnen ke jodi a, pa gen tan sa ankò tou. Pou pèsonn pa pran woulib pou fè dezòd. Nan pale manman Salomon te gen 1000 fanm, pa gen bagay sa yo ankò. Tout moun, jan prezidan te di a, ke tout òm bwa dans son pâturage. Bondye nan plen tou. Men byeneme, Senyè a, li aji fidèlman. Li fè kèlke choz. Rachel santi vrèman jan bagay la ye a, yo di vrèman lè l anfante, li anfante sizyèm pitit la, li di sèt fwa si m ap louwe Bondye. E se premye moun. Chèche vrèman nan tout espas yo, nan kòmansman, nan liv yo, lè w ap wè mo louwe a, li te nan kòmansman. Men anndan Jenèz chapit 29 la, se premye moun ki louwe Bondye. Li louwe Bondye pou ses bienfaits. Li louwe Bondye paske Bondye epanye l de yon pakèt sitiyasyon, li chanje sikonstans lavi l. E se sa k fè maten an, nan lè sa, nou menm tou nou la a pou nou vin selebre avèk Sanktyè dè Sen, paske Bondye sòti lwen avèk nou. Bondye vrèman fè anpil wout avèk nou. Anndan wout ke Bondye pase avèk Sanktyè dè Sen yo, se wout sa yo k ap ba w matirite, sèvitè. Se wout k ap mennen nou. Se wout k ap mennen legliz la nan yon lòt dimansyon. Pa ezite, tout moun ki te envesti lakay Bondye gen rekonpans k ap tann yo ba yo. Se pou nou tann rekonpans nou, le Senyè fidèl. Lorsque les enfants d'Israël furent traversé la mer Rouge, paske m ap kenbe aspè louwanj lan, paske se rekonesans nan montre la, e montre vrèman moun k ap montre Bondye gratitid yo. Lorsque les enfants d'Israël furent traversé la mer Rouge, yo wè kisa Bondye fè avèk kavalye Farawon yo. Yo di vrèman Arawon, Moyiz, tout moun vrèman tounen sanba, epi yo kòmanse pa chante la louwanj de Dye. Yo chante, yo di vrèman Bondye kraze les soldats, les cavaliers de Pharaon, epi l plonje yo nan lamè Wouj. E dezòmè, ènmi sa yo mwens anndan vi Izrayèl. Paske gen kèk moun k ap pèsekite w. Si w wè Bondye poko fè yon bagay, ou konn Bondye gen yon plan. Wi, pou nou la maten an, nan lè sa a, gen kèk zanmi w wè k ap pèsekite w, li pèsekite w maten, li mete dlo nan je w maten, li mete dlo nan je w aswè, si w wè vrèman Bondye poko fè yon bagay, se pa priye w pa priye, se pa paske Bondye pa tande priyè w, men se paske Bondye gen yon jès li pral fè avèk moun sa a. Paske se de bagay Bondye fè. Bondye tann ke mechan an pou l repanti. Si l pa repanti, dabò, l ap pete fyèl. Men byeneme, fyèl an ti jan, an ti jan mo sa a li twò fò. Petèt pito di Bondye ap etenn souf li. Paske souf la, ou konnen fyèl la chè. Men byeneme, se sa ki enpòtan, gen moun k ap pèsekite pitit Bondye yo. Bondye vrèman wè, Bondye pa fè yon jès la. Ou priye, Bondye pa pale. Ou priye, Bondye pa fè anyen. Se paske Bondye vle fè yon jès. On jès de repantans. On jès de repantans. Bondye vle chanje bagay la. Avan Bondye pase a laksyon, men byeneme, Bondye bay dè avètisman. Avan Bondye pase pou l egzekite plan, li bay avètisman maten e swa. Si pa gen moun ki tande avètisman an, lè sa a, l ap frape. Men se yon Bondye ki gen mizèrikòd. Konsa m t ap pale de mizèrikòd. M t ap pale de fidelite. Paske se sa ki vrèman fè sòm nan fò. Li pale de fidelite Bondye. Li pale de bonte Bondye. E nou konnen bonte Bondye, men byeneme, li renouvle chak maten. E bonte Bondye li. non sèlman renouvle, pa pou moun ki jis yo sèlman, non, menm pou moun ki mechan yo tou. Bondye ba yo chans pa yo pou yo chanje lavi, pou yo vrèman transfòme vi yo, e si yo pa transfòme vi yo, lè sa a y ap tonbe anba pinisyon. E m ankouraje nou, frè byeneme, lè zanfan Izrayèl fin travèse lamè wouj, yo wè sa Bondye fè. Yo pran tanbouren yo, yo pran tanbou yo, yo selebre Bondye, yo adore Bondye, yo pale vrèman de grandè Bondye, yo pale de fòs Bondye, yo pale de otorite Bondye. Mwen avèk ou, konbyen fwa Bondye vrèman retire nou nan kèk sikonstans? Nou te pwomèt Bondye n ap ba l yon louwanj, nou pa ba li. Nou te pwomèt n ap ba l aksyon de gras, nou pa ba l aksyon de gras la. Sa ki enpòtan, maten an, Bondye vrèman renouvle w. Gen bagay Bondye fè nan lavi nou. Kon w te chante pou l di, gen de bagay ou fè nan pou mwen, mwen pa konnen yo. Kisa m ap di? Se mèsi. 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 Kèlkefwa nou pa twouve mèsi a vrèman li vrèman twò piti pou nou ba li. Li pa twouve kèlkefwa li vrèman twò piti menm pou nou vrèman ta di se sèlman louwanj ak adorasyon nou ka ba li. Bondye ka konte sou nou, mè byeneme, pou nou peye, pou nou fè yon bagay pou li. Paske nou son manm nan wayòm nan. Se pou nou kapab kanpe pou nou defann la pwòp koz. Mè byeneme, isi, nou di anndan Sòm yo, se louranj, se gran tèm sa a ki devlope, se louranj. Sa vle di ke si gon bagay ke mwen menm avèk ou nou pa fè souvan, nou pa bay Bondye adorasyon ase. Nou pa bay Bondye ase de louranj. Nou di vrèman anndan louranj lan gon bagay ke Bondye fè. Nan Sòm 22, le vèsè 3, li di vrèman, pourtant tu es le Saint et tu sièges au milieu des louanges d'Israël. Lòske vrèman yon pèp deside bay Bondye adorasyon, bay louwanj, men byeneme se ou mete Bondye an branl. Si te gen ènmi k kanpe sou wout ou, se gade w ap gade, w ap chèche yo w pa wè yo. Se sa fè li enperatif pou mwen avèk ou pou nou bay Bondye la louwanj ke l merite. Se pou nou bay Bondye glwa ke l merite, paske se anndan louwanj lan Bondye ap kraze dan ènmi. Nou raple Jozafa, 2 Kwonik 20. Yo pote nouvèl la. Yo di Jozafa gen twa ame ki leve pou vin kontre kay ou. Men byeneme Jozafa nan priyè li, yo di l dispoze pou l chèche Bondye. E pandan l ap chèche Bondye, le Sentespri de Dye pale avèk Zakazyèl. Lespri de Dye pale avèk Zakazyèl pou l di batay sa a pa batay pa w, se batay Letènèl li ye. Ebyen byeneme, pèp la, Bondye di yo men estrateji a. Mete vrèman chant yo devan, mete vrèman sòlda yo dèyè, epi kòmanse loure. Ebyen byeneme, Izrayèl poko rive sou ènmi an. Yonn touye lòt. Yonn touye lòt. Yonn kanpe, yo touye lòt. Epi Izrayèl vrèman sèlman vin pran depouy yo. Vin pran gras. Vin pran benediksyon. Pa rekonesans, lòske pèp la rive, yo wè sa Bondye fè, yo te desann nan sa ki rele la vallée de Beraka, ki se la vallée de benediction, yo bay Bondye adorasyon li merite. Gen bagay Bondye fè, mwen avèk ou, nou pa ka bliye. Mwen menm, mwen sòti vrèman di kote de Fort Lauderdale, vrèman anviwon gen 10 an aktyèlman m ap viv Georgia, depi ke yon jèn ti dam li te vrèman vòlè kè mwen. E depi dè lò, m pa vrèman genyen Florida a ankò nan panse mwen, byeneme. Sa ki enpòtan, Bondye chanje anpil bagay nan vi mwen. Gon jou, vrèman lavi a pa t osi vrèman fasil. Men nou tande vwa Bondye. Se youn nan bagay ki enpòtan, men byeneme, se lè w gen chans pou w tande vwa Bondye. Paske anpil moun vrèman tande vwa Bondye, yo pa obeyi. Anpil moun tande, yo pa akonpli. Anpil moun tande, yo pa mache. Mwen menm, li te vrèman difisil pou mwen. M t ap abite nan yon zòn, men byeneme, chak fwa w tande gen maryaj nan legliz la, menm si vrèman ou wè m kontan anndan legliz la, men byeneme, anndan kè m, se blese moun yo blese m, yo pa konn sa. Depi m tande maryaj, yo di, men pastè Benedict next. M te di, Senyè, on jou fòk ou chanje bagay sa. Enben, jodi a, li gen kòm anviwon 10 an depi Bondye chanje, leve defi sa a nan lavi m. M pa gen menm pwoblèm sa a ankò. On lè m te di Bondye, m bezwen yon ti pitit. Bondye vrèman ban m de toujou. E si m pran yon lòt, m ap pran nou. Li di, bon, m pa bay. Bondye leve defi. Gen kèk sikonstans, se sèl Bondye k ka chanje. Gen kèk sikonstans, se sèl Bondye k ka chanje nan vi nou. Se sa k fè mwen avèk ou, nou dwe vrèman rete nan volonte Bondye. Nou dwe rete nan plan ke Bondye trase sou lavi nou. Paske plan Bondye trase pou nou an, se li ki pi bon plan menm ye. Sa anpil moun pa konnen sa. Zanmi pale yo obeyi. Men kantita de big boss la pale, yo pa tande big boss la. Epi apre sa yo di, si se pa Bondye, bon, Bondye lage m nan pwoblèm nan pou mwen. Bondye pa lage moun. Wi, yo pa gen chans. Èske w te tande? Èske w te envite boss la? Ou te envite Senyè a avè w la? Lè w envite Bondye envite lavi w pa ka fini mal. Lavi w pa ka fini mal. Nou ta renmen vrèman li de vèsè sa yo pou ou, jis avan ke nou touche de pwen anndan kòman di, 2 Samyèl la, sou la rekonesans de David anvè Jonathan premyèman, e ki pral akonpli, e tout sa li pa t ka fè pou Jonathan yo, li pral fè yo pou Mefibochèt, ki se pitit Jonathan. Men byeneme, nan Kolosyen chapit 3, m ta renmen w gade li, e Ak chapit 24, vèsè 23, Y ap montre Pòl k ap montre rekonesans li, isi k ap degaje le mo rekonesans nan Kolosyen. Nan Ak chapitre 24 la tou, l ap pale de yon lòt bagay. M ta renmen vrèman soulinye de vèsè sa yo pou ou, epi jis avan ke nou antre, n ap montre pa mal de desizyon ke kote vrèman sèvitè a siyen yon pak damitye avèk Jonathan. Menm si manman David ta bliye tout bagay, men l pap janm bliye Jonathan. David ka bliye tout moun, men kanta Jonathan, se te vrèman Jonathan fè anpil bagay pou David. Si David pa mouri akoz de Jonathan. An nou gade ansanm nan Kolosyen, epi aprè sa n ap gade nan Ak. Se sèlman de vèsè sa yo, aprè sa m ap soulinye kèk vèsè nan 1 Samyèl, 1 Samyèl, 2 Samyèl pou ou, pou w kapab wè. Paske nou konnen n ap jere, nou konnen pèp Bondye a, li la, nou t ap adore lontan. Lè a rive pou nou al pran ti kolasyon nou tou. Taye tout nèt ladan. Glwa a Dye. Nan Kolosyen 3, vèsè 15, li di manman, Que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs et soyez reconnaissants. Isi, sèvitè a k ap pale avèk le pèp Kolòs. Li di yo ke lapè sa a, mè byeneme, ke mwen avèk ou nou genyen jodi a, li vrèman koute e vrèman Kris anpil. Paske Kris, avan menm li kite latè, li di vrèman l ap kite lapè pou nou. Li p ap ba nou menm jan ke lemonn bay li. Men byeneme, lòske lemonn oubyen vrèman peyi yo k al etabli lapè kèlkepa, yo enpoze lapè a avèk zam. Men, pè sa a, li pa chanje vrèman sitiyasyon an. Mwen menm avèk ou, Senyè a di, Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Li di, vrèman gen plizyè demè lakay Papa m, si sa te pa t vre, m pa t ap di nou. E m al prepare yon plas pou nou. La kote m ye a, se la n ap ye tou. Men byeneme, yon fwa m te rankontre avèk yon Temwen Jewova. Ki di anpil nan nou menm, moun pwotestan yo, nou pa menm konn ki bò nou prale a. M di daprè sa m jwenn nan pawòl Bondye nan Jan 14 la, Jezi di kote m ye a se la, se la m ap ye. M pa bezwen vrèman konnen, piske nou menm nou gen plan pou nou renye sou latè, tout kay sou latè ap rete pou nou, mwen menm Senyè a fè m yon pwomès. M ap tann pwomès la, paske li di kote l chita a, se la m ap ye. Kote l vrèman kanpe a, se la m ap kanpe tou. E se la mwen avèk ou, nou bezwen vrèman garanti ke pwomès Bondye yo, se sèten e yo veritab nan lavi nou. Pa kite moun k ap vin. Apot Pòl di sa. Si yon moun ta vin anonse nou yon lòt levanjil ke sa nou te resevwa a, li di anatèm pou moun sa. Sa ki enpòtan, nou byen bezwen konnen ki kote nou kanpe. Nan Ak chapit 24 vèsè 3 sèlman m ap li. Li di vrèman trè ekselan Feliks, Tu nous fais jouir d'une paix profonde à cette nation, a obtenu de salutaires réformes par tes soins prévoyants. C'est ce que nous reconnaissons en tout et partout avec une entière gratitude. Ici, le mot gratitude, se rekonesans toujou. Dabò, mè byeneme, mwen menm avèk ou gen moun ki lonje men, gen moun ki envesti nan lavi nou. Lè nou rive yon kote pou nou sèvi moun sa yo, pou nou vrèman ba yo lebra, pa janm ezite a moun ki te fè w byen, a moun ki te ba w lebra, lè w te nan move, move sikonstans, lè w te nan move moman, pou w bliye moun sa yo. E se sa David pral montre la. Pandan David chita sou twòn nan, yo di sèvitè a panse. Li di, Èske pa gon moun ki rete nan fanmi Sayil? Paske, m sonje vrèman tout sa Jonatan fè pou mwen. M sonje vrèman Jonatan epanye m de lanmò. M sonje vrèman Jonatan se yon pè damitye avèk mwen. Misye di vrèman, si gon moun. E pandan misye wa ap pale, epi yo di vrèman genyen kèlke moun ki pale, yo di vrèman genyen yon sèten de Mefibochèt ki abite a Lodeba. E zòn sa a, se yon zòn rekile. Se moun andeyò, moun areye ki ret la. Epi David vrèman di, Al chèche mennen ban mwen. Yo chèche, yo jwenn vrèman sèvitè e Siba ki te ankò an chaj. E Siba vrèman fè preparasyon, li di, wi, sètènman, genyen, e vrèman, e sèvitè a genyen yon pitit li rele Mefibochèt. Men byeneme, ale chèche Mefibochèt pou mennen bay wa David. E, men byeneme, yo di vrèman, lòske Mefibochèt tande wa a voye rele l, misye di, bon, lavi m fini. Misye vrèman konnen ke paske Papa, gran papa tèlman te fè David bagay, yo konnen vrèman se revanj David ap tire. Men David di misye, pa bay tèt ou pwoblèm, pa enkyete. Mwen pral vrèman fè ou jwi dè privilèj akoz de Jonathan papa w. Men byeneme, nan lavi sa pa pou fè byen tande. Fè byen! Paske w pa konn ki bò w ap rekòlte. Ou pa konn ki bò w ap rekòlte. Se vre Jonathan mouri. Se vre Jonathan pa egziste ankò. Men sa ki enpòtan, David sonje kisa Jonathan te fè. E akoz de bagay sa yo, enben David, enben sèvitè a pral jwi yon privilèj. Premye bagay misye pral jwi, yo di vrèman tout tè fanmi an te genyen, yo remèt tout tè sa yo a Mefibochèt. Yo di vrèman pou travay, yo bay Siba pou travay yo, pou ke Mefibochèt kapab jwenn manje pou l manje. E David vrèman pa sonje, li di vrèman dezòmè, Mefibochèt ap vin manje sou tab mwen chak jou. Gade kèl privilèj. Gen bagay mwen avèk ou ap viv jodi a, se Senyè a. Gen kote nou antre, se gras a levanjil. Gen kote nou chita, se gras a levanjil. Mwen menm avèk kote nou sòti, nan zòn kote nou sòti a, pa gen moun ki te konnen nou. Men akoz de levanjil jodi a, a, mwen avèk ou, nou moute, nou moute a wi. Nou moute a wi. Nou desann wout lokal yo, kounye a se sou highway n ap konte. Se Letènèl ki ka fè sa. E se sa k fè mwen avèk ou, mwen mande w pou w kapab sonje kote w sòti. Ou pa janm vrèman bliye sa, paske Senyè a sòti lwen avèk ou. Men byeneme, David, Jonathan vrèman siyen sa k rele yon pak damitye. Yo di vrèman David a Jonathan, mesye sa yo tèlman te renmen, yo di lanmou fanm pa t kapab konpare. Pou jan yo te apresye youn ak lòt. E Jonathan pral vrèman fè sa k rele echanj de wayote a a David. Paske toutotan ke Jonathan vivan, David pa gen wa l te ka ye, paske se yon dinasti ki te egziste otrefwa a, paske papa m se wa, se mwen pou vin wa. Men Bondye vire bagay. E gen kèk bagay, gen kèk privilèj w ap jwi. Se pa efò pèsonèl ou, se pa konesans ou, men se Senyè a ki fè jès avè w. Kite jès ke Bondye fè avèk ou, men byeneme l ap tann osi pou lè w rive nan yon moman pou fè sa k rele yon pasasyon. Se sa w wè Bondye pwomèt li fè avèk ou jodi a, demen tou l ap prepare pou fè l avèk yon lòt moun tou. E se sa yo ki enpòtan, legliz la pa bezwen konnen, chak fanmi bezwen konnen ke privilèj ke m ap jwi la, favè ke m ap jwi a, se pa yon efò pèsonèl, men se Senyè a ki fè m ap jwi. An gwo, frè byeneme, nou wè manman David, Jonathan epanye David a plizyè repriz. Paske yo te vrèman depi aprè lanmò de Sayil, depi aprè lanmò de Golyat, yo di vrèman Jonathan renmen David. Paske kèk fwa, ou konn wè, ou konn wè, e se kòmsi ou gen moun ki vrèman renmen w, se pa yon lanmou chanèl, men se yon lanmou ki toutafè natirèl. E lè moun Bondye met moun sa yo sou kè w, piga w vrèman kraze kè yo, piga w vrèman pouse yo, piga w vrèman voye yo jete, paske gen moun Bondye mete anndan kè w, kèlkefwa ou konn yon kote ou pa jwenn love, epi w rive yon lòt kote, moun pote w sou tè. Ou bezwen, ou bezwen vrèman moun sa yo, ou bezwen apresye yo, paske se Bondye ki branche yo nan lavi w. E se sa, sèvitè a, si e sèlman si m kapab ekri kèk pasaj. M ta renmen vrèman gade nan 1 Samyèl 18 la, vèsè premye a 4, e osi nan 1 Samyèl chapit 19 la, w ap wè kote a twa repriz, e sèvitè a, li ankò, e David, David epanye de lamò, paske Golyat te deside pou l fini ak David. Men byeneme, gen moun maladi pa ka touye. Gen moun konbinezon pa ka touye. Gen moun kèk sikonstans ou fè. Dabò, lè w panse nan sware, se moun sa w fini avè l, lè w leve maten, se pitit ou ap mouri. Dabò, m pa kwè nou tout ki la a, yo te konn pale manman de ti istwa sa a, de ti istwa Chikata. M pa konn ki moun ki tande istwa de Chikata. Yo di kòman se yon parenn ki te gen, ki te gen yon ti fiyèl. Chak jou ti fiyèl la vin kote l epi li bezwen manje ti fiyèl la. Enben, sa k pase? On lè, li oblije abiye timoun yo diferan pou l pa fè manman mistè. Li mete rad ble sou pitit pa l yo, li mete rad wouj sou lòt la. Enben, nan mitan lannuit, li vini pou l dage. Enben, sa k pase? Tout timoun yo vrèman chanje rad. Epi, lè l leve maten, epi se ti pitit la ki di, Bonjou, marenn! Epi li di, m konn se tèl moun te tiye, men poutan, men se tèl moun. Sa vle di ke sa w pare pou manman w kèkfwa, li rive byen envèse. Sa w pare pou bèlmè w, li rive manman w. Men byeneme, li enpòtan pou nou chanje rad. Li enpòtan pou nou vrèman apwoche, n ap apwoche vè lafen. Ka Labib nou di nan 1 Pyè 4 vèsè 7, La fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour veiller à la prière. Lè a se yon lè pou nou lapriyè. Lè a se yon lè pou nou chèche Bondye. Lè a se yon lè pou nou vrèman fè, pou nou vrèman pa vin fè spektatè nan legliz. Men se yon lè pou nou kapab vin dè kwayan entim e dè moun ki responsab k ap chèche Lesenyè. David te montre rekonesans non sèlman anvè Yonatan, men anvè Bondye tou. Yo di manman David rive yon kote, men byeneme, lòske David chita, li wè l chita nan gwo palè, li wè manman l chita nan bèl kay. Epi yo di tanp Letènèl la, se yon, e kòman se yon ba yon tanp, li se yon ba yon tanp ke li ye. E David gon sousi pou l konstwi yon tanp pou Bondye. Men byeneme, nan menm nwit la, yo di Bondye revele al avèk pwofèt, pwofèt Natan, al di a David, Bondye di m apresye jès la. M apresye santiman sa w gen nan kè w la. Depi m wè m sòti ann Ejip avèk Izrayèl, pa janm gen yon moun ki gen sousi, okenn jij gen sousi pou yo konstwi yon tanp pou mwen. Men yo di m apresye jès la, David, se pa ou k ap konstwi tanp lan, men se pitit gason Salomon. Men byeneme, Bondye apresye sa. Gen bagay ou gen nan kè w, ou vle fè pou Bondye, Bondye apresye l. E mwen menm k ap pale avèk ou la, se yon jès Bondye fè avè m. Paske kote m sòti nan fanmi m sòti a, m pa wè kòman m fè rive la a avèk pastè. M pa wè m sòti nan fanmi, m pa sòti nan fanmi moun ki vrèman levanjil. Papa m vrèman se moun ki te gen ti tchatcha nan men, ti ason nan men. Yo te di sanble avèk misye, se la moun ta dwe ranplase. Men Jezi vrèman retire tchatcha a, li fè m travay mwen pi fò. M pa ka fè enteresan, m pa ka vrèman ap desann moun, m pa ka ap kraze kè moun. Jodi a nan ministè, mwen open, tout moun ki vle travay, travay pou Bondye. Paske m raple Bondye fè yon jès avè m. Menm jan l fè jès la avè m nan, l ka fè l avè w tou. Se sèlman ret nan volonte. An 2006, mwen te vrèman abite Fòt Lòdede, mwen gen legliz kote m t ap desèvi. Legliz la vrèman te gen yon gwo pwoblèm. Legliz la te chire an de, kote vrèman de pastè ki t ap fonksyone, yo pa t kapab fonksyone ansanm. Enben, finalman, legliz la chire. A se moman la, m te trè jèn e mwen te responsab lajenès. Bondye ta pral sèvi avèk mwen menm, avèk yon staff de lidè, kote vrèman legliz sa a, nou lib legliz la pandan dezan, san nou pa t gen konesans, san nou pa t konn anyen, men Bondye bezwen labòn volonte. Bondye bezwen labòn volonte. Lè nou gen bòn volonte, lè nou gen bòn desizyon, Bondye ka itilize nou. E jodi a, mwen kontan ke vrèman legliz sa a rive nan 27èm anivèsè li. Menm lè tout bagay pa mache byen, men legliz la la, mwen sonje pandan dezan sa a, Bondye di pou tout bagay sa yo, gen pwoblèm imigrasyon ke m t ap fè fas, Senyè a di m ap chanje, m ap chanje bagay sa yo. Epi m ap leve, m ap pase avèk ou nan yon lòt nivo. Ebyen li asèpte pou travay pou Bondye, pa wè enterè kèlkeswa. Anpil fwa, lajan pa tout bagay. Gen bagay Bondye fè avèk ou li vo plis ke sa. Li gen plis valè ke lajan. E se sa k fè m ankouraje legliz la rete dans la persévérance. Kote Bondye kòmanse monte avèk nou an, mè byeneme pa gen moun Bondye kòmanse monte pou l desann avèk ou. Lè Bondye ap monte avèk ou, mè byeneme se monte l ap monte. Bondye pa janm kòmanse avèk yon moun pou l pa fini avèl. Pou l pa rive nan dimansyon ke l bezwen rive a. Nou wè lavi David montre rekonesans li. Non sèlman anvè sèvitè a, men anvè tout lòt moun ki te otou de li menm tou. Paske David, li montre. Li sonje kote l soti. Li sonje te gon eleksyon k fèt lakay papa l. Non l pa t figire. Non l pa t prezan. Enben, parèt yo parèt. Yo di, Granmè, èske w pa gen yon lòt? Izayi di, Gon lòt ti piti. Se nan raje a li ye. Enben, yo di, Fèt la p ap fini. Ou pa konnen, men byeneme, kote w tèlman vin enpòtan lakay Bondye, gen kèk desizyon k ap pran, ou pa ka pa la. Ou pa ka pa prezan. Se pa anyen ou fè pou sa, non. Se gras, son favè, son favè lakay Bondye, se gras la. E pou mwen viv gras la, an mwen respekte gras la tou. Paske gras la, moun pa ka fè sa w vle avè l. Paske w nan gras, m ka pran ale kote m vle. Non, gras la, pou toutotan w vle rete ladan l. Ou wè makwofòn sa a, toutotan ke manman m rete nan liy Bondye a, m ap toujou gen nan men m. E gen pou yon jou m ta gen tandans pou m fon lawout. Bondye ap ranplase m imedyatman. Se sa k fè m di chak moun k ap sèvi lakay Bondye, kon m di nan pwovèb kreyòl la, bwè kleren, respekte boutèy la. Mwen menm avèk ou, nou bezwen respekte Lesentespri Bondye. Pou sa l vle fè nan lavi nou, pa janm panse nou twò gran, pa janm panse nou twò gran pou nou ka vrèman desann lòt moun. Dabò mwen menm Bondye ban mwen anpil gran pèsonaj ki antoure mwen. Mwen gen anpil respè pou yo. E si vrèman kèlkepa on lè m ta fè on mistake, pa janm ezite pou nou rale zòrèy mwen. Paske mwen m tande. M tande. Gen moun ki pa tande, mwen m tande. Le moment où Bondye pale, m tande. Le moment où pèp Bondye a pale, m tande. E mwen menm, djòb mwen, se korije on gwoup moun ke m ap mennen nan syèl. Mwen konnen kòman se pèleren sou tè a. M pa vini pou m fè sa m vle. M pa ka fè sa m vle nan levanjil. E an menm tan tou m pa ka enterese pou yon lòt moun fè sa l vle. Byeneme, m ap fini avè l. Soyez reconnaissants. Gen kote Senyè a sòti avè mwen, avèk ou. Li sòti lwen avèk ou. Li sòti lwen avèk ou pou nou rive la. M pa vin chanje la. M pa vin rive nan Georgia pou chanje. M pa vin rive nan Augusta pou chanje. Non. Paske afè Bondye a se yon afè de, se kontinye fè byen nèt ale. Le jour où mwen avèk ou nou deside fè sa ki mal, men byeneme, lavi mwen avèk ou li an balans. M ankouraje nou tou rete lakay Bondye. M ta renmen w ekri pasaj sa yo. M pa vrèman touche yo maten an. M ta renmen w ekri yo. Y ap itil ou, paske mesaj sa a, m pa vrèman, m pa fin preche l. Petèt si yon lòt lè Seyè a ban m chans, m a tounen isi a. E yonn nan dènye pasaj ke m ta renmen li, se kote vrèman David, e kote vrèman wa a, li pral di a David, li pral di a Jonatan, toutotan pitit Izayi a vivan, wayòm nan pa safe. M ap gade pou m wè si m kapab voye li. Men an gwo, mè byeneme, akoz de Jonatan, Mefibochèt pral jwi dè privilèj. Mefibochèt pral chita nan palè wayal. Antanke yon paralitik, li pa ta dwe gen plas devan wa a. Wa a se vrèman moun ki nice, se moun ki chèlbè ki antre nan ofis wa a. Men akoz de Jonatan, sèvitè Mefibochèt pral genyen yon plas onorab. Mwen menm avèk ou se menm bagay la. Nan Efezyen 2 vèsè 8 la, li di, Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés. C'est par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous. Se pa efò pèsonèl mwen, se pa konesans mwen, se pa nan fanmi m soti a. Se yon gras Bondye fè mwen. Li fè m gras la, li fè w gras la tou. Li fè nou tout gras la, se pou nou vrèman pa gaspiye gras Bondye. Pou nou vrèman pa pran l an ven non plis tou. E se sa ki enpòtan. Alyans Jonatan a David, se te vrèman yon amou ki te fòmidab. Amitye Jonatan avèk David, se te yon bagay ki enkonparab. Pa gen anyen ki te ka konpare. An nou pa bliye non, se nan 1 Samyèl. Se chapit 20 an, men vèsè 30 a 34. M ap li pou ou. Ou remèt gade kounye a sa. Se chapit 20. Li di, Alors la colère de Saül s'enflamma contre Jonathan et lui dit, Fils pervers et rebelle, je sais bien que tu as pour ami le fils d'Isaï, à ta honte et à la honte de ta mère. Car aussi longtemps que le fils d'Isaï sera vivant sur la terre, il n'y aura point de sécurité, ni pour toi, ni pour ta royauté. Et maintenant, envoie-le chercher et qu'on me l'amène, car il est digne de mort. Jonathan répondit à Saül, son père, et lui dit, Pourquoi le ferais-je mourir? Qu'a-t-il fait? Et Saül dirigea sa lance contre lui pour le frapper. Jonathan comprit que c'était chose résolue chez son père que de faire mourir David. Et il se leva de table dans une ardente colère et ne participa point au repas de la deuxième jour de la nouvelle lune, car il était affligé à cause de Jonathan, parce que son père l'avait outragé. Frè byeneme, ou kapab konprann. Sèvitè Jonathan te aksepte pou l mouri pou David. Menm jan ke Kris la, li mouri pou mwen menm avèk ou. Maten an, kisa nou kapab bay pou sakrifis sa a? Kisa nou kapab bay pou menm. Mèt la ki mouri nan plas nou. Mwen menm avèk ou te kondane, li pran kondanasyon nou yo. Mwen menm avèk ou lavi nou pa t gen sans, li chanje bagay yo. E se sa k fè mwen avèk ou, nou kondane pou nou bay Bondye sa aksyon de gras. Nou kondane pou nou bay Bondye louwanj. Nou kondane pou nou sèvi Bondye vivan an. Paske l merite sa. Bagay li fè pou nou, manman pa t ka fè, papa pa ka fè, zanmi pa ka fè. E mwen kapab di kounye a, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, et c'est Christ qui vit en moi. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur fortifie fanmi Sanktyè dè Sen an. E Agape renmen nou pou lavi. E n ap fini pa sa.